Jodi a, e mwen, e mwen, e fanmi frè Daven k antere frè l jodi a. Nou just salòp. Kot lòt nèg bay kat yo? Kat gon nèg ki te kapab, because Sendomeng te pou mouri jodi demen fò yo antere w men. Madanm Fred, pitit Fred pa asiste antèman l. Nou just salòp kòm Ayisyen mesye. Fuck. Se pa wè si m pa pale yo dewa. Y ap touye m. Vini y ap touye m. Pase m pa ka kenbe yo. Shit. M pa konn bagay yo. Paske m pale avèk lòt la, lòt mana, ni Bavenski, yo di mèkredi. Ipokrizi, ipokrizi. Non, Baven, e mèkredi l te defèt, but se nou menm pa kenbe l konsa, chanpyon. Ipokrizi gen nan kè nèg ki nan mizik an Ayiti, yo pa konnen, yo pa konnen yo. Nou pa konnen yo, but mwen menm m pa ipokrit. M ap just di nou sa m anvi di nou an. M ap di w gèt manman w, m di w gèt manman w. M pa kache men voye wòch man. Nèg yo salòp. Kolangèt, m pa t konn sa. M pa vrèman, ou konnen m pa, m Sendomeng. M pale avèk lòt frè w konnen an, m di n ap desann. Mennen enfòmasyon pou, mennen, chèche, mennen ankèt pou konprann, w ap konprann depi w mouri jodi demen, Sendomeng pa kenbe w de bagay sa yo. En. Men m pa rele, m pa rele w frè a, se paske m konnen ou pa nèg ki pral disponib pou nan pale nan telefòn menm, paske depi w di frè Dayè, epi radyo a, televizyon ap vin rele pou bay entèvyou, entèvyou a kisa? Lè misye te malad la, poukisa m pa t chèche wè l? Wè n ap rele m pandan l mouri pou m bay entèvyou avè nou. M antre nan langèt manman yo. Lè m mouri e konsa l ap ye. Ok. Shit. Fè bon sigarèt anndan mwen men. I'm sorry, bro. Shit. Anpil bagay te vre. Vin pwouve. Lè kouran si m te mouri, m mouri nèt. Gon bagay ki vin ap fè m wè klè. Lè kouran si m te mouri, m mouri nèt, fanmi m te nan kaka. Men Bondye pi fò, men. Bondye pi fò. Wè la m poko janm bon, m poko janm pran sezisman konsa. Kounya m konprann, m konprann fistrasyon mwen. Sorry si m pat vle konprann. Fred te gen fanmi, wi men. Fred te gen fanmi. E pa nèg, e pa mwen menm, izolan, m men Fred te gen fanmi. Fred te gen fanmi. Shit. M konnen, m konnen Bavenski monte yè, m ta Petè, m te wè Petè, m te pase nan baz. So, men, jan m la m pa konn kijan Sendomeng fonksyone. M pa konn si se jodi pou demen. E sa k di a nou chante tout bagay sa demen. Like, whatever. Kèt. Bon, la, m konprann. Sorry si m pat, si m te ap eseye balanse bagay yo men. M vrèman dezole. Sijesyon pa m. Lewa, si w pa vle m pale, voye m ale. Non, pa gen bagay konsa, w mèt pale, eksprime w. Ebyen, kite m pale, tann mwen pale. Ok, frè m. Nenpòt jan l ye. Nax mouri. Admettons. Imajine w, nèg ou fanm ekri m ap di m kòdoleyans. Nèg bagay ekri m bagay. Men kon ki ti rapè chawony, ti rapè masisi, ki twazyèm chantè, ki sesi, yo sot nan labou, yo retire yo nan labou. Pa gon rapè ki gen nan ti jèn ki ap vin la, Fred pa mete yo sou moun. M konprann. Tande, tande, tande sa m ap pale a baz. M pral di yon bagay la pou pandan moun pa menm konnen ni m pa te di l, m eskize fanmi Fred. Fred antere jodi a. Wow. Yeah. Fred antere Sendomeng, li antere jodi a. Men nou menm kijan n santi nou? Epi n ap di nou rapè, nou gen rezon ap chante konpa. Chèche ran. Nou an afè a Fantom. E lè m di n an afè a Fantom, n an afè a Fantom. Paske nou chak grenn nan nou. Mesye, konprann wi, Wendy pa zanmi m ke sa. Li pa zanmi Fred ke sa. Li bay respè a. Men, mesye, si nou pa gen ti kal respè a? Yeah, si nou pa gen ti kal respè sa pou yon moun ki fè nou, kòm nou di nou leve wòch ki pat pou nou, pou nou vin la. A Baky m ap pale menm wi. Kòm ou te wè, lè Fred te fè w wè m, ou te kriye nan studio Barikad la, nan Chavannes. Waw. Malpwòp te rele PIC a, li t ap goumen a Fred pou Fred fè l ban m lanmen. M ap pale serye wi la kounye a. M ap pale klè e m pa sou. Yeah. Nou an afè avè m. And si bon, and si bon fanatik rap yo pa wè nou ipokrit, yo malpwòpte. Imajine w, Fred gen 5 mwa vin Sendomeng. Fanmi l, Fantom, Manik, Barikad ki ede vin la. Fred mouri la. Fred antere. M ap gad, m gad entènèt tout, pandan m nan kontrayete m ap gad tout moun. Pa gon moun ki bay respè. Isnado bi mouri ou pa ba l respè? Kòm yon animatè konpa ou ye pandan w rap. Tout nèg konpa bay pa bay respè. Mesye, si menm lè nèg a mouri ba respè. Yeah, m konprann. Mwen Kokorat sa yo, nou vin flate Fred pou l fè fè bit pou nou. Menm nèg mistik yo, wi, lè m ap pale avè w Dead Crazy Eud. M pale avèk tout moun nèt. Nou pa bay respè sa. Menm nan lanmò misye. Mistik 703? M pa, e pa mistik. Dead Crazy Eud, Limyè Wouj, whatever sa yo te fè a. Poze yo kesyon pou wè si e manti m fè. E si m manti pou yo demanti m. E si m manti pou Baky pou l di w pou m manti. Lè Baky wè m li kriye. PIC goumen pou l ban m lanmen. Gon lòt ti patnè ki te nan Zobloc ki te New Jersey. Cheve l si kòman l rele? Premye fwa misye wè m li kriye. Li konn rap anpil. Skèlèt. Gon ekip nèg lè yo wè m yo kriye. Paske yo pa konn wè moun konsa devan yo. Men, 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 non, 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 kite m pale. Men jodi a, m pa bezwen respè Fantom pou lè Fantom mouri m ba respè non. Fred. E menm jan Leonel m ta mouri demen, fò m leve menm, m kanpe m di avo zòt jeneral paske Leonel te kòmanse anvan avèk Kazèn, yon pakèt gwoup. Mesye nou pa moun non mesye. Nenpòt dan ou ka gen kont yon moun. Depi moun nan te met yon kiyè nan bouch ou yon jou, Nenpòt ènmi ou ka ènmi l, lè l mouri, ba l respè l. Kanmenm, yeah. Rapè se malpwòpte. Sof mwen, m se yon Tupac dandi, yon Biggie dandi, yon gangster dandi. Nèg sa yo an afè a Fantom. Kote m ye yo pa ka dwa la. Non men eske eske pa aza ou pa wè nèg yo bay respè a oubyen yo just pa fèl menm? Yo pa fèl menm. E pa menm wè. Yo pa fèl, pa gen moun ki fèl. Se ap wè, m ap ba w verite. E pa achte figi, m pa konn achte bouda malpwòpte monchè. Wendy fèl. Ok. Pandan Fred pa travay Wendy non. Men l konn sa, li konn sa Fred la reprezante. Fred reprezante. Tout nèg wè k ap ouvè bouda yo lè yo Fantom, èske w èske w konnen gen de bagay, gen de bagay. Tout nèg, gade, tout nèg wè k ap ouvè bouda yo lè yo wè larim sot nan nen yo. PIC ap goumen pou mwen pandan Zobloc te, move tèt anba l bat li. Kounye a PIC bliye sa Fred soti nan labou kochon nan kote l te rete a, manman l t ap vann ti sosis avèk marinad la. Manman m te konn vann byè tou, m konprann sa. Retire w la, kounye a w twò gran. Kòm kounye a e fim pòno l ap fè. PIC an afè a Fantom. Paske, e pa rap, la e pa game rap, non, la e pa game rap m ap pale non, PIC an afè a Fantom. Kòm li ret Sendomeng depi m kwaze l bwa. Non, m pa, Fantom, tande, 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 tande. Non, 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 tande, lè w pale avè m, tande w, frè m. Mete w la, mete w la sa yo nan konpa w, tande papa. Tande, tande. Mete w la sa yo nan, tande frè m, poze ma yo, kite m pale. Lè w pale avè m, mwen tande w. Kite m pale, m p ap tande w menm. Ou wè m di w m p ap tande w menm. Mwen p ap tande w. M ap fin tande w, w ap tande m. Mwen p ap tande w, papa, m p ap tande w. M ap tande w. Ou te konn PIC? Tande sa m ap di w. Èske w te konn PIC? Kiyès malpwòpte si yo pa ipokrit ki di ka di yo te konn PIC? Fred fè yon mixtape, misye estime ke Fred vòlè kòb mixtape, pandan yon mixtape gratis. Misye pa t konn pri studio, li pa t peye studio. Fred pa touche yon goud. Bon, si Fred t ap vòlè kòb, e kòb Barikad, ki kòb BIC ka bay Fred? M respekte sa. Bon, Fred pa vòlè kòb Barikad la vòlè kòb BIC. E menm lè nenpòt sa, konn kondane m kondane misye a, nenpòt sa Fred te ka gen avè w, pa bliye premye gout dlo k leve grenn nan. Ye ki leve grenn nan, ki grandi l. Se la m ta pral avè w tou, ou just pa kite pou, paske ban m esplike w, ou gen dwa santi w frape pa yon bagay. M pa sou. Gade gon nèg ki di m sou, m pa sou. Non, e sa m di w pa, non. Si m panse m sou, m ap Ayiti le 12. M ap Ayiti le 12. Tande, ou konn kijan Ayisyen ye. Tande Fantom, pa okipe comment. M pa nan comment, m ap Ayiti le 12. Ayisyen bliye. M pral di w se Paul, m pral di w se Paul yo a. Li lè li tan pou e lè moun mouri pou n ap bay pou nou bay respè. Menm nan lanmò a nou pa bay respè tou. Mwen m pa bezwen respè nou. M pa bezwen respè ankenn moun. M ap Ayiti le 12. Pi Ayisyen nan Fantom. E pa rap non. A ponyèt. E mwen di w a ponyèt. Paske misye, ou wè misye, se youn nan nèg pi enkrimine, ou pa konn poukisa non. Kote yo te konn PIC? Lè PIC t ap travay nan studio Barikad la, Izolan t ap, Izolan t ap voye pye, nou tout t ap voye pye tou, nou t ap travay. Nou pa konn nèg, nou pa konn non. Lè sa Fred ap, Fred ap fòse pou li travay. Ou pa sot nan ba pe choz, ou pa nan sèk nou, ou sot lwen. Men pa kont, Fred ap fè w fè. Li fè nèg chante, nèg Barikad chante avè w. Respè a ou pa bay li. Ok, kounya, Fantom, ki konbyen, èske w ka di nou konbyen jèn rapè Frè Dayp rale? Paske gen de pawòl e. Ban m, ban m, ban m ba ou, ban m kòmanse ba ou. Tout pi gwo hit ki fèt nan rap kreyòl e Frèd ki fè yo. Pou lari a. Pick-up Click. Retire Barikad. W ap tande? Magic Click. Menm lè Magic Click te gwo, swiv nou. Gen, menm Bedjine ou wè k ap chante la, lè m kòmanse avè l Frèd rafine l, ki fè w l ap chante jan l ap chante a. Bedjine, yeah, Frèd ap, yeah. Al swiv nan Souf ou Long. Mèdès nan Si Project, fò, men Frèd rafine. Fantom Frèd kreye l. Tout nèg Barikad Frèd kreye l. Li pran 11 aransò l fè tounen zwa. On rapè fò anpil, Ruth Terrible. E se si si m ap pale la, si m ap fè manti pou nèg yo fè manti. K-Lib pase nan men Frèd. M-Mix ou wè k ap fè beat la e Frèd ki kreye l. Wow. Casino Beats Frèd. Frèd se underground. Bozens plen talan. Men li swiv kouran Frèd. M konprann. Frèd se rap kreye. Frèd dayè m pa bezwen di sa Frèd kreye. Frèd se. Monchè, ou wè nan videyo poste a. M pa ko fin pale. Ou poste yon videyo. Kite m pale aprè w ap pale frè. Kite m pale aprè w ap pale. Frèd fè tout kouch, tout sosyete a nèt respekte rap kreyòl avèk Barikad Crew. Kisa pou m di w ankò? Kisa ou vle m di w ankò? Depi yo di w Frèd kreye Barikad Crew, kisa pou m di w ankò? Kisa pou ou vle m di w ankò? W ap vin mande m de rapè. Frèd kreye pi gwo gwoup rap kreyòl de tou lè tan, Barikad Crew. Se sa m di w nou tout aksepte men kounye a konbyen lòt jèn li sipòte pandan ke w ap eseye. Mande PIC, mande Baky. Gade, pa fè sa salòp, ou fò pa salòp. Mande PIC, mande Baky, mande. Gen de bagay, gen de bagay nèg ou ka rele nèg la mete ou avè m, ou terib, ap di w kijan Frèd ye. Mèdès, ap di w kijan Frèd ye. E si rapè yo pa ipokrit. Se la m bezwen ale. Rele tri, gade Frèd se rap kreyòl an pèsòn. Menm beatmaker, lòt beatmaker nèg yo ap travay avè yo vin pran nòt nan men Frèd. Men pa bliye, dès le début, kote, misye soti nan yon gran lekòl, l ap travay avèk seri de gran ke yo respekte nan HMI la. Pa fè sa, pa fè sa, kiyès ki sot nan gwo lekòl la? Non, m ap pale, mwen di w, Frèd Dayp, e pe enpòt jan l te kòmanse, se nan gran ekòl. Lè yon moun fè pati de gran ekòl, se gwo bagay li ye. Kounye a la w ap jwe diplomasi, w ap minimize Frèd, pa fè sa. Non, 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 pa gen diplomasi, Nan gwo lekòl. Wè, nan beat, tande, tande. Nan fè mizik nou konn Frèd Dayp pa nan sa Frèd pi fò. Ou, se sa m di w pa kite m fini, m pral rive avè w. Non. Fantom fò tande. Fò, non, fò tande, ou pa kite m fini. Ki gwo lekòl Frèd soti? Epi w ap konprann kote m ye. Ki gwo lekòl ou te konn Frèd? Frèd te sot nan bò lari a avè nou tou. Se la m tande. Ou poste videyo. Non, ou poste videyo a. Paske, tande, Efner pi gwo masisi gen, ou konn poukisa? Paske se Efner ki konn fè katafal, konn Frèd, ni mwen menm. Kote Efner, kisa w Efner poste? Tande, la m pran la. Kesyon m poze w kounya, reponn kesyon m nan. Reponn kesyon m nan. Pandan se nèg ki fè, ni mwen, ni Katafal, tout nèg Barikad konn Fred. Kisa Fner poste? E la m montre w ipokrizi a. Pandan yon nèg fè nou konn nèg la, nou bay nèg la plis respè pase pandan ou t ap eksplwate. Ok, kounye a, se lojik sa m pral fè avè w la tou, pou w eseye konprann kote m ye avè w la. Ou wè nan lavi, youn nan bagay pou nou tout respekte se. Montre m, montre m lavi non. Montre m lavi pa m nan. Ou gen lavi salon, mwen m gen lavi lari. Non papa w, Fantom pa ladan ni, frè m. Montre m lavi salon, mwen m gen lavi lari. Frè m, ou konnen menm menm avè w nou pa nan, nou pa nan, menm menm avè w nou konnen nou pa nan nivo sa. N ap fè lojik, nou gen moun k ap gade nou la, whatever moun li ye a. Mwen konn sa l ye. A ki, ban m di w Paul, wè dayè, wè depi apre Fred mouri an la, m ka pale a nèg ki te zanmi m deja. M pa gen foli viv pou okenn moun. Se sa, nou konnen l, bro. M ap viv pou fanmi m, moun ki m te byen avè yo deja epi fuck life. Non men pandan se tan, ou menm ou konnen Freda pa t ap dakò se pozisyon sa w pran pou kounye a. Champion, m pran l wi. Paske misyon Fred fini tou. Men ou pa ka pran l paske l t ap di w non. Manti monchè, ou janm wè l di m nan lè m ap joure l wi. Mwen konprann jan w fil. Mwen konprann jan w fil wi Fantom. Men fò w ka konprann tou vizyon Li pa, ey, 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 tout mosyon. Li pa janm fil. Li jan reyalite a li ye devan je w. Kote Fnè, ki respè Fnè bay Fred pandan l mouri a? PIC ki te ret nan lanm Malabo a, ki respè yo bay? Pa bliye, m pa ka, m kokobe nan 2 ponyèt, m pa gen 2 ponyèt. E ou gen ponyèt. Ou leve yon kiyè manje met nan dyòl mwen pandan bòl manje a devan m pa ka pran l. Sa sa vle di? Ou renmen m. Gwo bagay, gwo bagay. Ou te gen dwa pran bòl la ou voye l pi lwen. Ou di mwen ponyèt sa mwen mache al dèyè l. Men, ou wè m pa gen ponyèt la ou leve kiyè a met nan bouch mwen. Kot respè sa? Monchè, ban m di w. E pa monchè, e pa monchè. Be real. Tande, tande. Kot respè sa? Frè m, tande. Konprann wi. Gen de reyalite fò w adapte w avè l. S on lejann ki ale pandan l ale a e mwen konprann. Èske w di mo sa a tout kè w? A tout kè m. Enben, kot lòt masisi, kot lòt masisi misye kreye yo? Se sa m ap di w. Moun sa yo, yo menm, petèt engratitid yo rive lwen. Pa bliye se Ayisyen yo ye. Se youn nan bagay ki koz Ayisyen dèyè, Ayiti dèyè toujou, menm Ayiti kite peyi a. Ayiti kite Ayiti. Yo pa vle konprann respè avèk bay moun valè avan yo pa la. Ban m di w yon senp pawòl. Ban m di w yon senp pawòl Lewa. Ou wè m fè live sa avè w, m pa te fè l non. Radyo gentan ap rele m pou m fè entèvyou. Non, se mwen k tap vin fè entèvyou avè w, m ka screenshot ou. Televizyon ap rele m pou m fè entèvyou. M pa fè entèvyou sa. Si m fè entèvyou sou bay Fred, e menm jan lè m mouri nou pral fè entèvyou. Lè Fred te malad pandan 5 mwa Sendomeng l ap pran swen nan lopital la, paran l avè l, paran l ap okipe l la, madanm li ap okipe l la. Kisa nou te janm tcheke sou Fred? Pandan l mouri an nou konnen lejand pou yo gade nou radyo, swa radyo la ou televizyon pou w ap rele. Mesye, met granmoun sou nou tande mesye. Non men Fantom, dènyèman, dènyèman, dènyèman. 12 jen m ap Ayiti m ap tann nou tout nèt. Tande, Fantom, dènyèman tou, fò w ka konprann tou, gen, te gon bagay ki kouri, ki te sòti nan manb fanmi an. Gade, ou wè sa? E pou Fred li te ye. E pou Fred ay. Enben ok. Ale m ap tande w. Se sa m ap di w. Dènyèman, apa te gon bagay, mwen menm, lè sa w te nan avyon, mwen kouri rele frè ou konnen an, Peter, manager, m kouri rele Bavenski, m kouri rele Dis, nou tout te live lè l te fèt la. Defwa fò gen de ti rezèv fò genyen tou Fantom. Se pa tout moun ki pa bay valè, nou bay valè a li gen dwa pa. Tande, tande, tande. Mesye, mesye, mesye. Rekonesans pa lachte non papa. Se sa m di w wi frè m cheri. Rekonesans se respè w te jwenn ou remèt li back wi. That's it, that's it. Enben ok, gen de nèg, nenpòt dan. Lewa, m pa gen pase m avè w, nou pa konn chita jou aza mwen fè tout bagay, nou zanmitay. Chak jou, M ka vin fache avè w demen. M ka vin fache avè w demen, pa vre? Men pandan m fache avè w demen an, m ka 1 an m pa pale avè w. Men lè w mouri an. Men gon respè k dwe rete. Men lè w mouri an, fò m sonje sa m te, sa w te fè pou mwen. Menm jan, si m mouri tou, fò w sonje sa m te fè pou ou. That's it, that's it. Non men, Rap kreyòl, rap kreyòl, rap kreyòl redwi an grapyay kokorat masisi ki antre nan sèk konyen nan tou bouda. Wow. Retire Fantom. Alo Fòtoprens. No, but, Oh, F-Nè, F-Nè gen dwa pa poste Fred. Mande F-Nè fè nou konnen l. Men se gen bagay k ap fè m mal anndan m, nou vle m kache yo, m p ap kache yo. Non men, ou konn sa, ou konn. Nèg ki te ka frennen m nan, li rele Fred, li pa la ankò. Moun pa frennen m ankò. Paske lè m pral di yon bagay, e sèl mizik sa ka di m, hey, towo, poze w. M poze. Moun pa Non men, e sa m sot di w talè a la, mwen di w gen de, gon, gen de Manadjè bagay. Barikad, manadjè Barikad ki pase tout karyè l fè Fred ap bourike. Sa l poste de Fred? Al gad pi lwen ke sa. Mwen menm, m la, m ap tann yo vin touye m paske m prè pou m touye yo tout tou wi. E pa, n ap gade, n ap di Fantom swa l sou, èske m sou la, Lewa? Ou pa sou, ou just ap eksprime w, ou konprann. M ap remet sa mwen konnen. Deyò. Ou konn sa fè m mal? Fred mouri a lanmou l pou tout nèg Barikad nèt. Pandan nèg yo rayi. Anpil. E pa Barikad sèlman non, rap kreyòl. Pandan anpil nan nou rayi Fred. M pa pale de rapè yo non, tout rapè yo renmen Fred. Tout rapè yo renmen Fred. Tande, tande, tout rapè yo renmen Fred. Men eksplwatè yo, yo pa t renmen Fred paske Fred t ap ouvè je chak grenn rapè k nan Barikad. Yeah. Non men kounya, sa m bezwen di w la, jodi a lè youn nan moun ki fè broadcasting ekri m a 9 è di maten. E sesi, m ap di l, m ap redi l ankò. M ap Ayiti le 12, le 15, n ap selebre Fred, Fred. E pa nèg yo k mouri non 15 jen nan ri Nikola. Sesi. Fantom di l, e l redi l ankò, m ap redi l ankò menm nan kadav mwen, menm anba tè. PIC an favè m paske PIC engra plis ke tout moun. E mwen di sa. Paske lè PIC, lè PIC rele Fred, e sa m ap di a m konnen l byen, Fred di l pran moto. Fred di l pran moto m ap peye l, pran moto a rapid. Li pa peye studio, li pa konn pri anyen. Nenpòt dan, mesye, e pa rayi m rayi moun non. Nenpòt dan ou ka gen kont on moun. Men nan lanmò mesye, omwen bay respè a. Bay on lejann respè. M pa lejann, m pa ikon, m pa anyen, men Fred ba l respè a. Pa konn nèg sa yo pa bay respè, F nè. Yo, ou wè nan sa w di a la, ou vrèman humble. Ou humble anpil. Ou humble anpil. Bon, wè m poko janm jwenn kòmsi imilite sa lakay ou non. Yo! Lè w di, wè ou pa lejann, bay Fred bay respè sa. Yo. Non, pran sanw. Al tande sa Fred fè nan rap kreyòl. Leonel te kòmanse l kanpe nan wout. Leonel te kòmanse l kanpe nan wout. M bay Leonel, m chapo ba pou Leonel ki te kòmanse ak Kazenn, LSPP, tout lòt gwoup ki genyen. Men, Fred fè revolisyon. Li te prè pou l mouri, l mouri. Gon video pataje men, moun yo konprann wi lè l di, lè l pral antre nan tèl bagay, li di kèt. Li te di sa vre. Yeah. Li te di sa vre. Paske lè w ap chanje sistèm nan, sosyete pral vin rayi w, w ap mouri kanmenm. Yeah. Ou wè mwen menm jodi a la, m prè pou m mouri. M prè. Sèl bagay m konnen, m pa pral pou kont mwen menm jan Jovenel. Non men èske w dakò mouvman sa ki se goumen pou sa w kwè a jiska prezan la toujou? Poukisa m ap pale avè w la? Yeah. E pa goumen m ap goumen pou sa m kwè ki fè m ap pale avè w? Se apre lanmò frè Day m vin konprann reyalite k gen dèyè goumen pou sa w kwè a. Poukisa m ap pale avè w la? Èske pa goumen m ap goumen pou sa m kwè toujou? Yeah. Non la, ou toutafè gen rezon. M p ap ba w manti. Enben ok. Ou toutafè gen rezon. Fò moun, fò filozofi yon moun ale odela de sa ou panse. Yo, nou just gad, gade, nou just gad Fred kòm yon beatmaker, yon pwodisè, e pa sa Fred te ye. Yeah. Fred se te yon nèg k ap retire ti piti ki nan twou latrin nan, mete l sou tèt latrin nan, pou l chita akoupi kou kaka. Apre sa, li mete w sou ijyenik lan pou w chita, san w pa met pye w pou w kaka. Apre li retire w, li fè w kanpe. Apre li retire w, li aprann ou kouri. Nan sosyete ki genyen an Ayiti a la. Fred pa t yon pwodisè. Fred te yon papa. E Fred ki kreye Fantom, ki fè nou konn Fantom. Li kreye Izolan, li kreye tout nèg. E jous m mouri, ke Bondye tande m, ke Bondye efase m sou latè. Jouk m mouri, misye, menm papa m pa enpòtan pase l. Waw! Waw! E si e papa m ki te mouri jodi a, m t ap antere l. Li t ap fè m mal, men pa jan Fred fè m mal la. Waw! Kèt men. Se vre. Nou just pa konnen. Nou just pa konnen, mesye. Nou just pa konnen. Nou just pa konnen. Nou gad Fred de lwen. Menm jan nou gade m de lwen. Nou just pa konnen. Nou just pa konnen. Yo men, m konprann ou men. Nou just, non, nèg yo just pa, yo just pa konnen. Yo just, nèg yo just pa konnen. E menm jan, m pral di w, m pral di w bagay la, m montre w tèlman rapè yo enbesil. Nou gen yon gwo bout mizisyen nou pèdi nou pa janm konnen. Mwen poze yo kesyon de biznis la, yo pa ka di w kiyès li ye, Anti Derose. Ki se kouzen m, ki se kouzen m, nèg yo pa konnen. Ou se tanbou, ou se sesi, ou se lanmè lakay mwen, Ayiti ou se yon melodi damou. Wè Dadou Pasquet, gran mizisyen, li pran èv sa li bay li. Mesye nou pa aprann apresye moun ki gen valè non mesye. Jodi a, e mwen kan, e mwen, e fanmi Fred avè m k antere Fred jodi a. Nou just salòp. Kot lòt nèg barikad yo? Pat gon nèg ki te kapab because Sendomeng te pou mouri jodi demen fò antere w. Madanm Fred, pitit Fred pa asiste antèman l. E yo nou just salòp kòm ayisyen mesye. Fuck. Se bagay wè si m pa pale yo dewa. Y ap touye m. Believe y ap touye m. Pase m pa ka kenbe yo. Shit. M pa konn bagay. Paske m pale avèk lòt lòt mana, ni Bavenski, yo di mèkredi. Ipokrizi, ipokrizi, non, Bavenski, e mèkredi l te defèt, but se nou menm ki met konsa, chanpyon. Ipokrizi gen nan kè nèg ki nan mizik an Ayiti, yo pa konnen, yo pa konnen yo. Nou pa konnen yo, but mwen menm m pa ipokrit. M ap just di nou sa m anvi di nou an. M ap di w gèt manman w, m di w gèt manman w. M pa kache men voye wòch man. Nèg yo salòp. Kolangèt, m pat konn sa. M pa vrèman, ou konnen m pa, m Sendomeng. M pale avèk lòt frè w konnen an, nou di n ap desann. Mennen enfòmasyon pou, mennen, chèche, mennen ankèt pou konprann, w ap konprann depi w mouri jodi demen, Sendomeng pa ke pou ou, tout bagay sa yo. En. Men m pa rele, m pa rele w frè a, se paske M konnen ou pa ou pa nèg ki pral disponib pou nan pale nan telefòn menm paske depi w di frè pale. Epi radyo a televizyon ap vin rele pou m bay entèvyou, entèvyou a kisa? Lè misye te malad la poukisa n pat chèche wè l? Wè n ap rele m pandan l mouri pou m bay entèvyou avè nou. M antre nan langèt manman yo. Lè m mouri e konsa l ap ye. Ok. Shit. Fè bon sigarèt anndan mwen men. I'm sorry bro. Shit. Anpil bagay te fèt. Vin twouve, lè kouran si m te mouri, m mouri nèt. Gon ti bagay ki vin ap fè m wè klè. Lè kouran si m te mouri, m mouri nèt, fanmi m te nan kaka. Men Bondye pi fò men. Bondye pi fò. Wè la m poko janm bon, m poko janm pran sezisman konsa. Kounya m konprann. twò moun fistrasyon, man. Sorry si m pa t vle konprann. Mwen te gen fanmi, man. Mwen te gen fanmi. E pa nèg, e pa mwen menm, izolan, mwen, alò, men frè te gen fanmi. Frè te gen fanmi. Shit. M konnen Bavenski monte yè, m te a Peter, m te wè Peter, m te pase anba. So, bon, jan la m pa konn kijan Sendomeng fonksyone. M pa konn si se jodi pou demen. E sa k di a nou chante tout bagay sa demen. Like, whatever. Bon, la, m konprann. Sorry si m te ap eseye balanse bagay yo, men. Vrèman dezole. Vrèman dezole. So, le 12, le 12, Fantom, Onorab. Rest in peace, brother. Right. Non, m pa konsa. But la, la se yon lòt feeling li ye. M pa konn tout bagay sa yo. M vrèman pa konn kijan sistèm Sendomeng. M t ap pale avèk yon frè, m pa janm rankontre Frè but m konn tout sa frè ap fè nan HMI la. Kounye a gen moun ki gen dwa ap pale anpil, yo pa konprann sa Fantom t ap di a. But, mesye, Men lè m te an Ewòp, m ap pran avyon pou m desann Ayiti. Frè m te di m p ap desann Ayiti, sa se youn nan rezon sèlman ki ka fè m desann Ayiti. Respè, m ale, m koupe live la.